jan Izolan te kòmanse a, li pa konsa kounye a la. E pa paske li gen plis may ke tout moun non. E paske li gen disiplin, li konn sa l ap chèche. Nèg yo ap swiv tout moun epi gon pakèt nèg ki bò kote yo granmoun k ap di nèg yo you doing good. E sa k pi blèm non menn. Kounye a la apre 1 an ou pa tande nèg yo ankò, tout nèg Dichet yo te ka byen viv, kote 4 7, kote 4, kote nèg yo, y ap fè ti afè yo, men nèg yo fè tout sa yo sipoze fè, pa gen okenn estrikti menn. E sa k pral bon lè w leve yon kote ou di chet pa gen estrikti, ban m met estrikti nan tèt mwen. Pase papa, wè menm moun k ap di w ou se sipèsta, ou se sesi, ou se sela, apre bagay yo pa mache ankò, l ap vin gade w nan lari a blèm. E sa fè m toujou di yon jèn, lè w gon ti hit Ayiti, sere ti kòb ou, etire kò w pou w ka viv pi byen. Paske menm nèg ki t ap voye w monte papa, ki t ap this, t ap that, k ap sesi, t ap sela, apre sa l pral lage w nan benyen chen. Bon, nèg la menm pa menm ret nan zòn ou an menm. Li just vin nan zòn nan, li vin dèyè fame ou genyen an. Apre sa, kou fame nan fini, li fèmen pòt li, l abite yon kote, li gen gwo kay li, gwo baryè l. Nou se yon pakèt moun nou pa eseye konprann, men menm chak jou m pale avè nèg yo, m di mesye men, nou se de seri de jèn ki sòti nan geto. Papa nou pa t gen gwo mwayen, manman nou pa t gen gwo mwayen, nou fè moun tande nou Ayiti, pandan moun tande nou an, itilize l byen menn. Pa okipe moun tande w pou di w sesi w sela w se lòt. Gen de bagay ou pa ka fè yo baz. Gen de bagay depi w fè yo fucked up ou wi. Menm bò isi a tou papa, gen de nèg yo pran yo pou moun fou. Gen de nèg chak jou yo oblije al wè psikològ paske jan bagay la ye a l pa bon baz. M pa konn sa nèg yo fimen, m pa konn ki dwòg nèg yo fè, m pa pral di nèg yo te fè sesi, nèg yo te fè sa, men yon nèg ap gade yon nèg tankou Deplòg, ou wè men this nigga, this kid sick, nèg se misye malad. Fò nèg ki bò kot misye yo, paske atis la se yon moun fou li ye baz. Atis la. Se gon moun ki bò kote l ki pou ap rale zòrèy li. Paske atis la se yon biznis. E sa m te di nèg yo, ou te mèt nan nenpòt nivo atis ou ye a, depi w pa gen disiplin, moun p ap ka travay avè w. Paske se disiplin nan ki pral fè moun kenbe w. Se disiplin nan ki pral fè konnen you worth money. E pa tankou la m se yon atis, m gen talan, m sesi, m non. Gon bagay yo rele disiplin. Se sa k pral fè moun anvi travay avè w. Se sa k pral fè moun anvi envesti kòb nan ou menm. Paske talan anyen chet. Ou gen dwa gen talan ou pa ka fè anyen. Ou bezwen disiplin pou konnen ok yo di w vin nan studio a 8 è ou vin a 8 è. E pa yo di w vin nan studio a 8 è ok m twonpe m vin a 11 è. Deplòg di oh dèfwa l bliye l varye. On nèg peye w yon kou pwogram pandan w sou wout la ou di l w pap vini. Sa vle di nou gen de seri de jèn fò nèg ki bò kot jèn yo menn pale avè nèg yo menn. Paske pa gen anyen ou ka fè pou nèg yo chanje, fè live bay nèg yo konsèy non. Nèg yo sipoze se moun ki bò kote yo pou pale avè yo paske at the end of the day bagay la parèt yon ti jan funny nèt. M ka konprann nèg la gen dwa di sa l vle, sa gen nèg la gen la liberté d'expression. Men se pa fon live di nèg la non sesi sela non se moun ki bò kot nèg la ki pou pale avèl ki pou di ok baz nou rive nan yon ling la sa wap fè a pa bon wap detwi sa w te konstwi a pase lè yon nèg ayiti ou fè moun tande w ou fè moun ap mache dèyè w se yon don Bondye ba w pou w sove tèt ou wi e pa se yon bagay pou vin fè atis pou panse nèg bò isi yo ou pa menm jan a nèg bò isi yo si gon nèg ki di w sa manti nèg la di w se lifestyle pa gen lifestyle Ayiti yon peyi moun grangou yon peyi labou yon peyi pa gen anyen se ou ki ki lifestyle ou ka mennen Ayiti Ayiti se mete ti kò w piti pou viv jan pou viv la pou jere tèt ou baz nèg ap di w oh m sesi m sela non se nèg yo pou konprann Ayiti ou pa ka Pa gen kenn lifestyle ou ka fè Ayiti. Se mete ti kò piti, fè sa wap fè a pou Bondye delivre w menn. Se sa fè lè map gade m di shit menn, jèn yo menn pa konprann anyen menn. Ki lifestyle nèg, on nèg a di, oh m sesi m sela. Non, ou pa ka fè lifestyle Ayiti. Gen nèg ki pap vle di w sa kap vin ba w manti. Nèg ap di, oh mesye, oh kite piti a viv. Ki lap viv la? Piti a pap viv la. Piti a panse lap viv. Oh kite nèg la viv jan l, non li pap viv jan l vle viv la, lap kraze tèt li. Nou menm ki bò kot nèg yo, nou se granmoun, ba nèg yo konsèy baz. Menm yon lè m te fout ou, yon lè m te panse gen de seri de bagay pou m fè yo, non. Men, si gon nèg bò kote m ap di chet sa m bezwen? M bezwen yo jere tèt mwen. M bezwen sesi, m bezwen sela. Depi w di yon bagay nèg la di w fistre. Depi w di yon bagay nèg la di w sesi. Depi w di yon bagay nèg la di w sela. Ayiti, nèg yo kraze tèt yo nan swiv nèg bò isi sa yo menn. Lè w ap swiv yon nèg ki gen milyon nan men l, lè w ap swiv yon nèg ki fin rive, lè w ap swiv yon nèg menm si l pa janm travay a moun ankò l ap toujou gen kòb, ou panse w ka viv menm jan avè l? Lè sa w ba tèt ou manti. Si pa gen yon nèg k ap di w sa, l di w ok, ou sesi ou sela. Nèg la fou man. Nèg yo gen gwo bagay, bro. Bagay bò isi a, yo fè nèg yo on jan pou nèg yo travay pou leta, baz. Yo fè nèg yo chante grimas, yo fè yo fimen gwo dwòg. Epi apre sa pou y al nan prizon, men lè yo nan prizon. Lè y al nan prizon, epi y ap fè yo tèt. Y ap vin peye pou yo bail yo out. Ou konprann? Ou panse ou ka tankou nèg sa yo bò isi a? Nèg yo anndan yon sistèm, sistèm nan fè nèg yo jere tèt yo, baz. Ou panse ou Ayiti, ou gen ti lavi w, ou gen sesi, ou gen sela, ou konprann? Men m gon pwoblèm lè w yon ti jèn Ayiti, ou panse ou pa menm jan a nèg sa yo, baz. Ou pa ka fè sa, w ap detwi lavi w, menn. E lè w fin detwi lavi w, gon pakèt moun ki pral rele w moun fou. Paske gen de jan w gentan vin viv, ou pa ka al mande travay, ou pa t gentan gon kòb sere, ou pa t gentan gon biznis. E lè yon nèg yo panse lè yo rive bò isi a, gen plis rapè bò isi a ke tout peyi. Bon bò isi a gen travay, gen diskriminasyon pi rèd. Lè w ap gad bagay sa yo menn, bagay yo bay dlo nan je menn. Bagay yo bay dlo nan je baz, bagay yo bay dlo nan je. Sa k pi enpòtan an se moun ki bò kot nèg yo ki pou pale avè yo, ki pou di nèg yo e kaka n ap voye menn. Paske l ap rive nan yon lè baz, ou p ap ka tande jèn yo ankò baz, jèn yo ap gentan fin kraze bagay yo baz. Gen de jan ou abize bagay la, pa gen anyen ou ka fè ankò baz. Paske mwen menm m toujou ap ba nou konsèy, m toujou ap di nou yon bagay, m toujou ap di nou e travay pou nou chèche. Paske gen yon pakèt nèg k ap ba nou fo motivasyon anlè a, enfliyansè m rele yo. Mwen menm Bondye fè m gras, m te nan geto a tou, m konn kòman bagay yo di. Sa fè m toujou pran le swen pou m pale avè nou. Gade, wè m sot an vakans, m retounen travay. M retounen travay paske fò m tire kòb m te depanse a. Ou konprann? Paske gen nèg ki pa konprann sa baz. Lè w ap gad bagay yo, bagay yo blèm wi papa, bagay yo lèd. E gen yon pakèt jèn k ap pèdi lavi yo nan sans sa. Poukisa? Paske yo pa konprann anyen nan anyen. Jèn nan li menm se sa l wè l ap fè paske l pa panse. Ann di, lè yon ti jèn gen 21 an, 22 zan. Fò l gen gran may anpil wi menn. M ap ede 5 jèn mwen Etazini. Ede 5 jèn. Bon, misye di l ap ede 5 jèn mwen itilize telefòn yo. I don't know, m pa konn sa misye vle di. Ou konprann? Sa vle di timoun, fò nou konprann nou nan yon peyi tèt anba, lè non nou ap site, nou pa panse viv menm jan ameriken baz. M ka konprann yon nèg gen dwa vle yon jan, men fò nèg la konprann ou pa ka ale depase limit menn. Bagay yo di baz. Se entènèt la baz. Entènèt la la, tout moun sou entènèt. Tout moun sou entènèt. Tout moun. Misye GPS panike. Bon, m pa konn kiyès misye ye non men. Ou konprann? Tout moun sou entènèt baz. Tout moun sou entènèt. Fò jèn yo konprann gen de bagay y ap fè, e kraze y ap kraze tèt yo. Gen de bagay y ap fè, se pa byen y ap byen pase. Se tou y ap fouye met nan tèt yo. Se nèg yo menn, shit, w ap gade bagay la, bagay la di baz. Yon pakèt jèn, ou pa tande nèg yo ankò, ou pa konn sa nèg yo ap devni menn. E nèg yo plen talan menn. Yo plen talan menn. Non rapè, non trapè menn. Ou konprann? Motivasyon menn. Fò nèg yo konprann, paske pa gen anyen yon moun pral di pou fè nèg yo chanje menn. Nèg yo, nou plen nèg monchè. Baz, ban m esplike w yon bagay sa nèg yo pa konprann baz. Baky ou wè jounen jodi a la k ap fè sa l ap fè a baz. Se disiplin nan wi. Epi ekip misye genyen an ki just make sure nèg yo konn sa yo vle baz. Ban m esplike nou byen, kijan moun viv? E tout moun konn kijan bagay la ye Ayiti. Tout moun konn kijan e lè yon jèn ap leve Ayiti kijan bagay la kòmanse. Men sa nèg la pa eseye konprann nan, li pa konprann gen de bagay fò w gen anpil may pou w eseye konprann kisa w anvi fè. Tout moun konn kijan bagay la ye Ayiti. MX zanmi m, tout moun konn kijan lè yon nèg ap fè rap Ayiti, ou gen dwa non ap site ou razè 1000 goud, ou razè 2000 goud. Men gen de chans lè w genyen yo, ou tou sezi opòtinite a. Sezi opòtinite a nan kisa? Paske jan Izolan te kòmanse a, li pa konsa kounye a la. E pa paske li gen plis may ke tout moun non. E paske li gen disiplin, li konn sa l ap chèche. Gen de nèg, se pa konnen yo pa konn sa y ap chèche non baz. Se enfliyans. E lè nèg la enfliyanse twòp, epi nèg la oblije fè yon lòt bagay. Mwen menm, m fè vi m, m ap kwaze a nèg ki fimen bòz, ki fimen se, ki fimen sela. Ou konprann? Men, e pa fimen bòz ak gate nèg. Bòz pa konn gate nèg non. Se lè nèg la li menm, li eseye al fè lòt bagay. Pase tout jèn anvi fè eksperyans. Li di, shit, ban m fè eksperyans sa pou mwen kijan sa ka bay. Pase nan al fè eksperyans. Pase ban m eseye. Gen de bagay m ap tande nan mizik nèg ap di Ayiti yo. Menm moun bò isi yo sezi, yo di, èske nèg yo jwenn a bagay sa yo vre? Paske, sa nèg yo pa konprann baz. Lè ou wè on nèg bò isi a, ann di Wiz Khalifa, nèg yo ap fè afè pa yo. Nèg yo e komès yo genyen baz. Nèg yo e pwomosyon biznis yo ap fè. Nèg yo ap fè pwomosyon biznis yo. Ou menm ou panse nèg yo, a, nèg sa yo dejwe. Nèg yo e pwomosyon biznis yo ap fè. Nèg yo se yon biznis yo genyen. Epi pase yo konnen yo enfliyan. Pase gon pakèt jèn k ap swiv yo. Epi yo jere bagay la konsa. Ou menm ou panse yo fou. Nèg yo pa fou non. Nèg yo ap fè pwomosyon biznis yo. Paske yo toujou ap fè l. Paske y ap fè moun vin achte l. Epi bagay la ap mache menn. Yo poze nèg la yon kesyon, kisa l t ap fè? L t ap fè komès dwòg. Oh Jezi, jèn yo bezwen lapriyè. Jèn yo bezwen lapriyè anpil wi menn. Paske dèfwa nèg la gen dwa pa konprann. Nèg yo bezwen lapriyè menn.